Hello mes chouchous, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m espere ke nou byen. M espere ke nou gade videyo sa o kòmansman jiska lafen. Paske nan videyo sa, mwen vin prezante nou cheve natirèl. Mwen vann cheve natirèl a 100 pou 100 imen, ke m pa vann sentetik, ke nou pa bezwen pè, ok? M pa vann cheve yo chè, mwen vann cheve yo a bon pri pou tout moun ka achte. Paske mwen fenk kòmanse nan biznis lan, mwen bezwen genyen kè kliyan m yo. So, m pa vann cheve chè, avèk nenpòt ti pri, avèk nenpòt ti kòb, w ap kapab gen yon cheve natirèl, imen nan tèt ou. Nou Sendomeng, nou lokalize nou Sendomeng, men kèlkeswa e kote, kèlkeswa nou Santiago, kèlkeswa kote w ye nan Sendomeng lan, ou kapab ekri nou, m ap kite nimewo telefòn mwen pou nou nan fen videyo sa pou w kapab an kontak ansanm avèk nou. Ou kapab fè kòmand cheve ke ou vle a. Si se Ayiti ou ye, ou Pòtoprens, ou Mirebalais, ou Wanament, ou Okap, n ap ka fè livrezon an rive kote ke ou ye a. Nou fè enstalasyon lace, nou fè très, kèlkeswa jan w bezwen penyen an, ou kapab mete w an kontak avèk nou si se Santiago ou ye. M espere ke nou renmen videyo sa. M pral ekri nimewo a pou nou nan fen videyo a. Nimewo a se 829 676 70 79. M ap kite l pou nou kòm mesaj, ok? Nan yon pwochèn videyo, m ap lage cheve yo pou nou avèk tout pri yo. Men nou pa bezwen enkyete nou, cheve m yo pa chè. Avèk 45 dola, 50 dola, 40 dola, 100 dola, n ap jwenn bèl cheve pou nou kapab mete nan tèt nou pou anivèsè nou, pou maryaj, pou kèlkeswa sòti nou ta vle fè, bebe ta envite nou soti, nou pa gen cheve pou nou nan mete nan tèt nou, nou pa bezwen konnen ke avèk pil lajan n ap gen yon ti kal kòb, ok?